Voilà, mesdames, messieurs, comme annoncé, n ap di tout moun bonjour et bienvenue sur Caravane Compas. E nou gen mesye Relax yo ansanm avè nou la, avèk ki n ap di bonjour et bienvenue. Sèvitè, kòman w ye la maten an, frè m? Anfòm, anfòm Dodo, e m salye w, nou salye tout moun ki branche, tout moun k ap swiv pa rapò avèk Facebook lan e ni sou radyo. Monchè, se sou do nou te ye la, m pa konn si w te branche. Nou te sou do la, nou t ap enjoy nou ansanm avèk kominote a, pèp la, e vandredi m t ap fè yon show. Vandredi m t ap fè yon show. Epi m t ap pale de relax, sa konsa. Epi pèp la anvayi m. Kounye a, otomatikman pèp la anvayi m, te gen DJ One ki te la, One Show pa m. Pandan misye la, epi l di konsa, m di ban m nimewo nou. Ok, ok, ok. Epi nou la maten an la. Fon ti pale m de djaz la, kòman bagay yo ye, samdi nou fè bri nan vil la la. Bon, samdi an, se te yon trè bèl samdi l te ye pou nou. Wi. Nou p ap bay tèt nou manti e n ap tou pwofite di tout moun ki te fè deplasman yo mèsi pou sipò lan. E san yo menm, m panse ke sware sa a pa t ap bon. Ok. So, apa de sa, djaz nou se yon djaz ki, nou te ka di, nou te sòti deja, an aprè n te rantre tèt nou paske te gen ti pwoblèm antre nou, an aprè pou n te vin bay sa nou bay jounen jodi an la, ki se, you know, ki se Friend Zone, e albòm djaz lan. Epi se tou, an aprè, you know, relax se jan w wè l lan, 9 nèg. N ap relax. N ap relax. Non men fon ti pale m de ou, ou se youn nan chantè yo. Wè. E, mezanmi men albòm nan, albòm nan fèk sòti. Al achte l, sipòte. Mesye sa, mesye perik la, men. Non, sa, mesye sa. Dimi ki mesye perik la. Mwen, m pa an afè ak bagay perik menm, papa. Moun yo renmen zen. Yo renmen zen. Alò, e, fon ti pale m de ou antanke chantè. Ou se, poukisa nou chwazi fòma de chantè la? Bon, non pa m se Jeff Complet. E fòma de chantè la, n te pran l. Bon, mwen pèsonèlman, m se yon nèg ki renmen moun bò kote m, sa se yonn. Epi m santi ke, e, you know, li pa nwi m, li pa deranje m pou m mete yon lòt moun bò kote m pou yon lòt flavor, ou konprann sa m di w? Ok. E m te vin wè ke l te nesesè pou m te pran yon moun mete bò kote m, men se pa paske n te manke pwa, ni se pa paske n pa ka fè djòb la, men se tou senpleman nou vle bay fanatik yo, you know, yon lòt bagay kote ke si m monte stage an la, m fin fè, m fè yon, m chante yon grenn mizik, yon lòt moun, moun ki bò kote m nan chante yonn, se de bagay diferan, n pa gen menm vwa, n pa chante menm jan. So, m panse, you know, mennen plis fanatik dèyè djaz nou. Men jan m ap tande vwa a la, vwa konpa dirèk gagann nan genlè se ou k gen. E li l ye. Kiyès nan mizik yo ou ta renmen m kòmanse la a pou m fè pèp la konnen? Nan youn nan mizik ou chante yo. Yonn nan mizik mwen chante yo. Pa pito m ta mande fanatik k ap gade yo. Mezanmi! Fanatik k ap gade yo, ki mizik ou ta renmen tande la, en? Ki mizik nou ta renmen pou m jwe pou nou la? So far, sa k ap jwe la, se. Let's close all the curtains, lock all the doors. This is all yours. Cheri m anvi ba w vitamin. Plizyè nèg mande papa wi la. Papa. Ki papa, ki nimewo papa? E 9 ta sipoze. Fon ti pale m de papa, pase moun yo te trè fokis vandredi an de papa, misye di m yon mizik ki touche l, li tande mizik la, l kriye. Ki bagay k ap pale nan papa konsa? Bon, papa se yon mizik ki m te ka di ki enspire de JB, paske men ki ekri pa Chalin Bato. Ou konprann, e JB te fin fè l, epi pandan li fin fè beat li, li fin prepare sequence lan, tou sa, epi l vini avèk ide an, l te di, you know, Chacha, sa k ap fèt man, monchè, men sa k ap pase m, epi men kisa m ta renmen di nan mizik la, epi Chalin di, bon, voye l ban mwen, mwen m ap fè travay pa m ladan l, epi jounen jodi an ki bay mizik papa. Bon, Chalin sa se youn nan nèg ki fè anpil pale, anpil, anpil anpil bri. E li te, lè Relax te soti pou la premyè fwa, li te soti ansanm avè nou? Wi, li te soti avèk nou. Ok, n ap vin sou sa wi la. E papa. Vwala, nou gen Relax nan studio ansanm avè nou la for the first time. Dòf Chancy sal telefòn mwen. Avèk. Poko janm sezi konsa non. WhatsApp mwen Dòf Chancy se sou li rete nèt. Wi, e tout nèg wi. Manman m dlo nan je l. Lè mwen mande l sa ki pase, li di w vle divòse l. Oh. timoun koulye, jan y ap sibi twomatis anndan fanmi ki fin degrade, deraye. Tanpri fon reflechi, oh papa. Oh papa, pouki w fè l konsa? Ou pa ta fè n sa. Ou lage n nan traka. Oh papa, papa, pouki w fè l konsa? Pa ta fè l konsa, non. Ou pa ta fè n sa. Ou lage n nan traka, papa. Plis pase milyon timoun, lavi yo san siksè. Men se paske fwaye a tounen lanfè. Kilpabilite ranplase konfyans ak asirans yo te genyen. Divòs se yon sikatris, yon soufrans a lon tèm, yon chiriji, yon kouto andedan kè. Tanpri papa, lonje m lanmen, santi mwen afebli. Oh, papa. Papa, pouki w fè l konsa? Ou pa ta fè n sa. Ou lage n nan traka. Oh, papa. Papa, pouki w fè l konsa? Pa ta fè l konsa, non. Ou pa ta fè n sa. Mwen pale. Yeah, yeah, tout, n ap tou pwofite salye Valérie Lézin, Best Definition Studio. Se la w ye? Se la m te fè gen anpil nan travay yo k fèt la. M sonje, ou menm ake m te kanpe kòkòt ak Figaro. Men depi lè w ale, ou kite on vid ke pyès moun p ap janm konble. E si chak papa sou latè te konn enpòtans yo nan lavi yon timoun, yo pa t ap janm met dlo nan je l. Oh Lord! Voilà, mesdames, messieurs, il y a du nouveau sur Caravane Compas. C'est du lundi au vendredi, 10 heures du matin. Gade Dodo, se pi gwo show konpa sou Facebook la. Facebook Live, chérie, me voici. Woy! Men koupe kloure a. Ah, zigit. Zigit. Misye gen rezon, wi. Sa se yon istwa pèsonèl, nou ta kapab di. Wi, nou te ka di sa. Nou te ka di sa paske m sonje ta sanble ke you know, nou pa pral antre twòp nan detay, men you know, mizik sa se yon mizik ki frape, ki frape JB ansanm avèk JB? JB se kibòdis djaz lan. Oh, keyboard player, ok. Yeah. E se yon, m te ka di se yon mizik kote ke misye depi l leve, sa w wè k ap di nan mizik lan, se sa l jwenn lakay li. Ou konprann, se avèk manman l, se manman l ki ni papa, ni manman. Men sa se tankou fanmi, fanmi ayisyèn yo, dèfwa se manman an, se li k peye lekòl, se li k fè manje, se li k fè tout bagay. Gen moun k ap tande nou la ki pa janm konn papa yo. Ou konprann? Se sèl manman an ki jwe tou lè de wòl yo. E malgre sa, vid lan konble. Bon, e mwen m pa konnen kòman sa, kòman yo fè fè l, paske m pa twouve ke l, m pa twouve ke l se yon bagay ki, ditou pa. Paske m panse ke, you know, ou fin pran responsab, ou bon, menm si m pa, m te ka di pa responsablite w pou fè yon timoun, non, paske dèfwa ou konn vin arive fè yon bebe pandan ke ou pa t, you know, ou pa t prepare pou sa, tout jan de bagay sa yo, men depi l fin fèt, fò w ka rantre nan vi timoun nan, ou konprann? Fò w ka bay èd ou, fò w ka, ou konnen, nòmalman l fin fèt. So depi l fin fèt lan la, m panse ke li nesesè e m panse se yonn nan priyorite w tou pou fè si ke timoun sa li viv non, li viv yon vi nòmal. Yon anviwònman si pou timoun nan gen yon mieux-être. Nòmalman. Bon, travay sa, grafik lan, m di an konprann wi. Èske se William Decor? Yeah, li menm li. Ayayay, kijan w di l avèk William Maestro? Bon, misye. William pa nèg ki janm pikòp telefòn li non. Non, mwen menm avèk William nou zanmi yon bon ti tan. Oh, Bondye sove w, Bondye beni w. Vini! Yeah, nou zanmi yon bon tan. Antouka, big up to Williams The Core, se yon bèl travay ki fèt, se yon bèl CD, li gentan disponib nan iTunes, right? Yeah, li disponib online, e li disponib nan store yo tou. E pou zòn ki poko jwenn li nan, an palan de Ayiti, oubyen e a Paris, nou panse tout bagay sa yo gentan ap regle deja, m panse yè, e manager nou te fè sur ke li te fè, li te fè. Kiyès manager w? E Dov Chancy. Oh, Dov Chancy, ok. Li te fè sur, epi PR nou, Sarah, e li t ap jere tout jan de bagay sa yo. M panse ke tout bagay ap rive jwenn nou grenn pa grenn, pa okipe nou. Hey, Maestro, sa fè konbyen tan depi djaz la egziste? 2 zan. Oh, ou fèk pran nesans wi atis. Ou gen mileage non. Tapi sou kousen. E poutan n ap kouri lontan wi. Ou al Ayiti deja, ou poko al Ayiti? Bon, djaz lan poko al Ayiti, men m t al Ayiti non. Non, m ap pale de djaz la. Ah non, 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 nou poko ale, nou prè, nou sou wout, nou sou wout. Ayiti, cheri, n ap vini. Lè w al Ayiti, lè w tounen, w a rele m, w a ban m nouvèl. Poukisa, Ayiti a pa. Ayiti a pa fasil non, atis. Non, non. E trajè yo, soti la al la, pou soti nan nò pou al nan sid, fò w pase pa Pòtoprens. Pa gen yon wout sou kote pou pase pou ale dirèk, se vrèman. Se vrèman difisil e teren Ayiti a tou, se youn nan kote depi w konkeri l, tankou gon fòs li vini bay djaz la nòmalman. Konsènan o nivo pwomosyonèl, o nivo pwomosyonèl James, ou konnen l? Non, m pa konnen but y ap mande yon mizik lontan la. Yo dwe jwe mizik, mizik pa chanje. Pa chanje a li sou li? Wi, se twazyèm nan. Twazyèm nan pa chanje. Anben gen fanatik Rilaks ki branche nou la. N ap mande mizik e n konn non mizik yo. Sa vle di nou gen lakay nou. Y achte l deja. Y achte l deja. Ok, pa chanje. Baby. M ta renmen pou lanmou n rete a lenfini. Nou fèk renmen, nou pale tout lajounen. Nou fè lanmou, chak fwa n wè, chak fwa n kwaze. Ou se nouriti mwen, oksijèn youn pou lòt. You show me that you love me, and I show you that I love you. Piga w chanje. Fason nou te kòmanse a, se pou n montre mwen menm avè w s on lòt istwa. Tout relasyon toujou byen kòmanse cheri, apre on ti tan, bagay yo konn toujou chanje. Ann kenbe pa lage. Cheri se pou n kenbe. Ann kenbe pa moli. Ooh yeah. Ann kenbe pa lage. Non, non, se pa. Voilà, mesdames, messieurs, kenbe pa lage, il y a du nouveau sur Caravane Compas. Gade Dodo chak maten sou Facebook la, sou iTunes, sou TuneIn. CD Baby, n ap jwenn CD an. Kote sa n pa ka jere a la? Sou chimen nou rankontre, Ouais, shout out to Papouchon, Dorcius, Fò Jak branche, n konn sa l ye deja, se byen. Fò Jak reprezante l konn. Baz. Ouais, baz, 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 baz. Fòk nou sèvi yon modèl pou tout moun k ap renmen. Ann kenbe pa lage. Cheri se pou n kenbe. Ann kenbe pa moli. Ooh yeah. Ann kenbe pa lage. Nou p ap lage. Ann kenbe pa moli. Ooh, ann kenbe, ann kenbe, ann kenbe, ann kenbe. Boy, ti medam yo. Vwala, medam, mesye, se konsa l ye. E bon, nèg yo fò n ba yo love la. 2 zan, pa kwè non. Men pou sa m aprann nan djaz, si m konnen te gen tout bagay sa yo, m te bay vag. E kounya ou ka bay vag la non, papa. Non, pa gen bagay konsa. Valéry Lezen, bon bagay. Valéry, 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 kilè w ap vin nan show a? An palan de sa, se pou kalandriye pou jou k ap vini la yo. N ap tou pwofite voye yon big shout out pou Duff Chancy. Duff Chancy gen yon travay enòm l ap fè. E li konn, li konn sa l ap fè a. Se pa jodi a non Duff Chancy ap fè sa l ap fè a la. 45 ans l ap fè a la. Eksperyans. Ou poko al sou YouTube pou wè Tabou Combo? Oh, Misye li te pi bèl nan Tabou Combo. Yè yo t ap montre, yè misye t ap montre m bagay sa, m sezi. Best player, misye ap jwe, misye ap danse, misye bèl. Ah, pa panse nan 40 ans e konsa w ye non. Non, non, bon. An ap tou pwofite bay mesye a shout out la, o nivo pwomosyonèl, ou konnen kòman bagay yo ye. Si se pou albòm, nou gen albòm nan men nou, estrateji, marketing, se kisa nou menm nou prepare, kijan n ap fè l. Bon, m panse ke pou n fè, pou n fè si ke tout bagay byen pase, m panse se yonn nan rezon ki te fè ke nou hire PR ansanm avèk management, you know, yon team manager, jis pou fè si ke, you know, djaz lan pouse nan nivo ke l sipoze pouse, jis pou n fè si ke djaz lan rive kote l sipoze rive, rive, ou konprann sa m di w? So, m panse PR nou ansanm avèk manager nou, you know, se yo menm ki vrèman te ka reponn a kesyon sa. Non men ou menm, antanke chantè, Jeff, sa avè w m pale plis, e Dimitri ap mande pou li la a wi. Dimitri nan Miami, Dimitri ap fè show yon lòt kote, nou oblije separe bagay lan paske tout moun, fò n bay tout medya yo, you know, fò n pase nan tout medya. Ki mizik nou fè ansanm avèk Rutshelle la, se kiyès ki ye? M anvi renmen? Yeah, m anvi renmen. Ann tande m anvi renmen anvan, anvan. Se Rutshelle sa fè pa m, ban m tande l. Zafè pa m, Rutshelle, Ririt, Ririt Guillaume. E nan mizik sa, wi, bagay la te pase nan kawo a. E, Ririt, bon, tout moun konnen, konn bagay la. Kijan bagay la pase? Bon, gon fanatik ki di m konsa, se earplug ki nan zòrèy Dimitri an ki kole. Ki lage l atè. Non, se pa vre. E m panse ke. Kijan bagay sa pase menm? Mwen m pa vrèman ka di anyen de li paske m pa. Ou te la, maestro. M te la men m pa t ap swiv. E m panse yonn nan moun ki ka eksplike bagay sa pi byen se Ruth li ye. Ruth. Yeah, se Ruth li ye paske nan tèt li li ye. Ou konprann? Ou konnen perik, tankou jan m t ap eksplike l la nan show a, perik lan fò w mete glue oubyen fò w koud li. Se prensip li ye. Se konsa fi mete perik. Ou pa ka annik pran pou lage l nan po tèt la konsa. Non men, Dimitri Désordinaire tèl twò kole sou ribrik tou atis. Ou bay moun non hòk, jete w, misye kole la! Non men, ou pa konprann non papa. Sa m pa konprann la? Nan pozisyon nèg la ye a la, zanmi m. Nèg la pa bay kole a la, li pa bon non. Oh, li te gen nan, oh! Sou menm. Misye ka santi l t ap byen pase, l te cho. E pa tout bagay pou kouri kite konsa non papa. Zanmi, nou mele wi la, n ap resevwa Relax nan show a la. Gade Dodo se du lundi au vendredi 10 heures du matin midi. Mizik sa se la bagay la pase. Mwen menm m tap, m te, si Dimitri te vin la, m ta pral ba l prensip. Lè w bay yon moun yon hug, ou bay moun nan hug la, ou anfòm. Misye kole, li pa vle dekole. E gon fanatik ki eksplike m gen sa k fè lè Rutshelle deplase l ap mache, Dimitri kole la! Li mache avè l, se earplug la m tande ki te kole nan cheve a. Oh, ki koz ke l t ap pede m swiv li konsa jis pou l te ka gentan retire l. Pou l ka retire l. Men misye te ka rale l nan senti l, deploge l. Nòmalman, bon. Ayayay. Alò si se sa l ye vre, paske mwen menm, jan w wè m di w la, m pa ka di anyen de sa. M wè menm jan tout moun wè. Ou konprann sa m di w? Menm jan tout moun ap bay kòmantè yo, m panse m ka fè de mèm tou. M ka di men sa m panse k rive. Ki sa w panse ou menm? Bon, m panse ke, you know, kòm medam yo fè konnen ke bagay sa li pa fèt pou l ni koud, ni kole, ni pou nou glou l. E sa medam yo ap fè konnen la. Medam yo di non, l pa. Gon bagay ki rele klip, gon klip. Gon bagay kanmenm, bon. Alò, kounya la. Kòmsi ou just pran yon bagay konsa ou mete l nan tèt ou konsa? E si gon van k soufle l tonbe? Non, e pa vre, m p ap pran sa nan men nou. Kounya la. Non, m p ap pran sa nan men nou. Pa gen bagay konsa. An nou di konsa, kounya, an nou di ke si l pa fèt pou l ni glou ni koud, konnen petèt se pandan Dimitri ap ba l hug lan, li yon ti, ou konnen Dimitri yon ti jan wo, epi misye kole sou li, epi li menm li, you know, lè l ap bay, epi kounya li sot tonbe, yeah. Li tonbe. Yon bagay konsa, men, e, you know, se pa grav ditou, se pa grav ditou, e, you know. Sa ou panse se pa grav, Rutshelle? Ah, monchè, an nou serye. Ban m di w, Rutshelle, bon, se medam yo ankò k ap joure a, wi. Se, oh, ou tande fi te ka pran pou fi parèy yo. Se yo ankò k ap joure, kòman tonbe, ah! Medam sa yo. Kote mwen menm avè w kòm gason n ap di, ah, Rutshelle avè w la, e konsa. Medam yo pa nan jwèt nan pa. Nan, medam yo pa fè, pa fè sa, e dezòd li ye, medam. Voilà, Rutshelle, envitasyon an, voye l ba ou wi la. Pa tèks, pa voice note, w ap pase la. Bon, e son album ki gen 12 mizik sou li, li gen Konpa pap mouri. Bon, m tande konpa, m anvi tande yon konpa dirèk la, Konpa pap mouri, ki se nimewo 1, m kwè, ki tit album nan se Friend Zone. Yes. Kòman w ka eksplike tit la? Bon, ou konnen trè souvan. Ou konnen lè w pale, fò m bese mikwo w la, ou gon mas vokal konpa dirèk. E poutan m wè n sonnen menm jan, wi. E vre? Ou pa gen kas, mwen si m ba w sa la, se pou wè tantantan m ap bese w la, se mas vokal la w nan. Ok. E m panse, ou konnen nan tout album, yo toujou fè si ke yonn nan mizik ki nan album nan, se li k pou tit album nan. Se li k pou tit album nan, yeah. E nou te panse, nou te gen plizyè tit, nou te gen Konpa pap mouri, nou te gen Katon wouj. An aprè lè n vin gade nou wè, you know, jèn timoun nou ye, epi n vin di ke Friendzone nan l ap mache plis, e sitou. Ki bagay ki gen rapò avèk laj ou. Nòmalman. Friendzone. E ankò, e nou te gentan mete mizik Friendzone nan deyò pou te, you know, pou te anonse album nan, epi n te tou di, bon, e ann kite l mache. Gon moun ki di e katon wouj pou woule. Non, e katon wouj la, Disip. Ou pa ka, ou pa ka, ou menm ou pa ka rele yon album katon wouj. Non, li di, non, nan mizik, ou konnen m gen, nou gen mizik ki rele katon wouj. E vre? Yeah. So, tankou ou sonje lè w t ap, lè w te mande ki mizik pou woule w anvi tande yon konpa dirèk la, moun nan di w Oh, katon wouj. Yeah. Non, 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 ban m jwe konpa p ap mouri a mwen. Pou m wè sa mesye yo bay nan konpa p ap mouri a anvan nou fè yon lòt bagay la. 39 minit aprè 11 è di maten, ou sou Karavan Konpa, Gade Dodo, pi gwo show konpa sou Facebook la. W ap bay plezi. Tande. Ayiti, Miami, a Pari, Matinik, fè m tande. Konpa p ap mouri. Kap Ayisyen, Pòtoprens. Vwala, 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 medam, mesye, n ap kontinye, n ap resevwa Relax la. Wè, n ap byen relax nou la. E bon, pèp la te mande relax, se pa, bon, se nou ki te mande l, e yo fè kontak. Sa se Katon Wouj, sizyèm mizik ki figire albòm nan. M te vle eksplike nou. Pale non, pale non. Monchè, m prèske gen 5 an m ap viv a madanm mwen. Briskman m rantre nan kay lan, men tout bagay chanje. M ka di w, m gentan gen semèn la, m ap dòmi men nan fouk. Oh oh, misye genlè pran katon. Katon wouj, katon wouj. Sa katon wouj lan? M pral esplike w. Zanmi tande on koze. Gade on lòbèy. Si w vle mennaj ou chanje. Ou pa bezwen fè tèt cho non la. Ou pa bezwen devine. M pral ba w règ jwèt la. M pral esplike w sa k ap pase. Lanmou se yon flè fò toujou ap awoze pou l ka toujou fleri nan kè youn lòt, youn lòt. Lè ou jwenn yon moun ki louvri tout kè l ba ou, sa dwe fè kè l kontan si w vle l ret bò kote. Fò byen jwe jwèt ou pou w pa pran katon Tankou yon match foutbòl, tout jwè ap pare pou fè gòl. Fanatik y ap chofe, jij de liy abit ap obsève. Antrenè k ap gade, ap veye kilè w ap mal jwe. Konsa yon relasyon ki reklame tout atansyon. Jwe jwèt ou, pou pa pran katon. Zanmi tande on koze. Tande on bagay. Si w wè mennaj ou chanje. W ap mal jwe kreten. Ou pa bezwen devine. M pral esplike w sa k ap pase. Gade, gad misye k ap mal jwe. O o. Antrenè di, minis. Vwala, 43 minit aprè 11 è di maten, w ap swiv Gade Dodo sou tout platfòm yo, sou tout fowòm yo. E nou gen Jeff ki se lead singer Relax. Kote non sa soti? Kisa? Relax sa. Relax la, e m panse, lè n te, nou te gen, nou te gen sansasyon avan, e nou vin vire l an Relax. E paske nou te vle fè yon lòt bagay, nou te vle chanje non an tou, paske tout moun te di, a mesye, bon, kòm nou pral prepare nou la, nou pral fè yon lòt gwo soti, ann tou chanje non an. Epi nou te di, bon, oke, ann fè sa. Epi, lè nou vin ap panse a non, panse a non, panse a non, nou vin jwenn Relax lan. Pandan n jwenn Relax lan, epi nou te di konsa, n ap fè yon ti jeu de mots, kote ke n ap retire E a epi n mete l an Y pito. Epi, se sa n fè, e se sa k fè nou ekri Relax pa nou avèk Y, jis pou n ka fè diferans ant tout Relax yo. O R Y L A X. Relax, nèg yo la, yo sonje Relax Band, ki son bann nan Pòtoprens lan, rue Oswald Durand, men yo pa ekri menm jan. Nòmalman. Men pa w la pa gen ni band ni konpa. Ni, non, Relax, senp. Relax, ok. Avèk Y. E ki pwojè, pwojè a kou tèm ou gen la pandan albòm nan fèk sòti la? E anpil pwojè, nòmalman nou gen pou n pase plizyè kote pou n al fè ti tou medyatik nou pou n prezante albòm nan tout kote. E apa de sa, nou gentan gen Ayiti ki sou lis nou, ki deja an preparasyon nan moman la ansanm avèk New York. E moun Boston yo, n ap rive sou nou nan jou k ap vini yo la. E apre sa, e de, you know, de suite en suite, apre sa pou n pase tout kote n sipoze pase yo, paske fòk n al jwenn piblik lan, fòk n al jwenn medya yo, fòk n al lonje lamen ba yo. Ou poko gen yon orè oubyen yon kalandriye ki kote w ap jwe, tèl kote, tèl kote, pou nan jou k ap vini yo la? M ta sipoze genyen wi, men sa k pase, nou tèlman genyen, kounye a manadjè an jis pa vle pou bagay yo fèt twò, you know, twò vit, epi kounye a l te di bon, ba l fon ti reflechi sou kòman n pral fè bagay yo avan ke n kouri di n ap fè sa ou sa. Vwala, n ap remèsye w Jeff, nou kontan fè ti pale sa ansanm avè w. E bon, mwen menm kisa m ap fè, m ap just swete nou bòn chans a tout ekip la. E ou gen dwa pa t leve nan mizik, ou te, ou pa t leve nan djaz, but lekòl gon bagay yo rele esprit d'équipe, e sentiment d'appartenance, esprit d'équipe, tankou li pa yon bagay ki fasil tankou viv nan gwoup, nan djaz. Paske ou pral gen 9 nèg, nou chak 9 la gen yon tanperaman diferan. Ou gen Flav ki renmen kriye, ki very sensitive, depi l poko manje, pa pale avè l. Ou gen Kata ki son fashion, Kata li menm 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 depi ou wè se album, se li menm ki responsab pati rad. Chak nèg nan djaz, administrasyon, se mwen ki jere sa, se sa m fè menm. Administre, sa di chak moun gon tach anndan yon djaz ki pou fè djaz la avanse. Alò n ap, m ap swete w bòn chans ansanm avèk tout ekip la, manadjè, mizisyen. Youn nan bagay ankò ki enpòtan, ou te mèt ap jwe nan yon pwogram gen 10 moun menm konpa a, gen 20 moun menm konpa a, gen 100 moun menm konpa a, gen 1000 moun menm konpa a. Prensip. Kote youn nan pwoblèm mizisyen toujou genyen, dèfwa lè l ap jwe pa gen moun, sa afekte l. Prefere w fèmen je w, ou depoze konpa. Ou wè bal ki pa gen moun nan, se li k toujou pi byen pase, li k toujou pi bon, e ladan l ou toujou pi byen jwe. Feldel te la yè swa, yè aprè midi, yè maten la ansanm avè m. Premye jou Design sòti New Jersey, Design, li fè 37 moun. Waw. 37 grenn. 37 grenn moun. E live sa, live Design sa, se li ki pral pase Design, ki pral fè konnen l. Se byen jwe. Live ki te gen 37 moun. Li te byen pase. Alò, se jis pou vous dire que e nou byen derape, nou fon bri, e Club Karou te krake, e Rutshelle fon news, epi tout moun bat bravo, y ap chache moun ki te konn pa t konnen, y ap chache konnen kiyès ki Relax. An pou tou pwofite pou pote l ba yo, maestro. Mwen menm se swè sa m gen pou ou, n ap di w kenbe la pa lage. Mwen menm, travay, travay pa manadjè a, fò l toujou kontinye fè l. Wi, wi, misye se yon nèg, n apresye, n apresye e fason misye. Misye pa yon nèg ki janm dòmi fasil. Dezè, twazè di maten, ou wè yon tèks mesaj ap moute jwenn ou, tankou yon nèg ki pa janm dòmi ditou, jis pou l ka fè si ke djaz li byen pase. Misye, avan m ap moute Pari, misye ban m bwat CD pote pou li, oh bay bèlen sa pou li. M di maestro, ki kote m pral pote, kote. Li di ou pa ka pa pote l non. Ah ouais, bon, mwen. Ou pa t kite l, ou te pote l. Oh. E papa, e papa nou. Voilà, e Jeff, n ap remèsye w. Si w gon dènye bagay pou ajoute, yon bagay m pa t mande w, se kisa l t ap ye? E se kisa l t ap ye? Bon, an nou di ke, you know, e social media djaz lan se Relax. E sou Facebook w ap jwenn ni Relax tou senp, san w pa ekri anyen dèyè l. RYLAX. E pou Instagram ansanm avèk Twitter, n ap jwenn ni sou Relax. M pa konnen pou yon rezon ou lòt, yo oblije met band dèyè l, paske l genlè pa ka pran Relax an senp. Non, men gen dwa gen yon lòt Relax deja ki ekri konsa. Sa pou n te fè, sou Instagram, ou te met double X. Oh, yeah. Ou pa t bezwen met band nan dèyè l. Pa bèl ide, wi, mèsi anpil, nou pral travay sou sa. E apa de sa, mezanmi, tout moun ki branche yo, tout moun ki gen chans pou pral retande oubyen regade e sa n fèt sot fè la a. Albòm nou deyò deja, albòm nan deja an. Yon moun ki mande n kiyès ki manadjè djaz la, se Dolph Chancy ki manadjè Relax. Dolph Chancy. Si ou bezwen kontak djaz la, pale ansanm avèk Dolph Chancy. Si w pa jwenn Dolph Chancy, tcheke Bazil Jean Berthold, e menm yo menm nan, zanmi yo. E w ap se Dolph Chancy. Yeah. E Ki kote yo ka jwenn ou apre Facebook, Twitter? E bon, nòmalman mwen menm tou, e nenpòt moun ki ta renmen kontakte m, y ap jwenn mwen sou Jeff, Jeff, Jeff Konplè, Konplè a ekri an kreyòl. E Konplè a ekri an kreyòl, mezanmi, paske mwen m se yon Ayisyen 100%, menm 1000%. Kòman w ekri Konplè a la? Menm 1000% menm. E Konplè a la. K, se K O N P L E, aksan grav, e fè si ke nou mete aksan grav la, bon aksan grav la, paske. Aksan fòs! Yeah. An apa de sa, e pou moun ki bezwen e manager nou, ki se Dolph Chancy, nimewo misye se 786 308 86 30. 786? 786 308 86 30. Se byen e Dolph Chancy, manager Relax nan moman an la. Maestro, n ap remèsye w. Nou te kontan, ou an reta, wi. Bon, nou pa ka di sa fò, ou ta tann. Non, non, paske m pa konn sa k pase w. Mèsi anpil, e ou ka toujou kontinye pase la, wi, epi fè mesaj la pase. Si w gon bagay pou di m, ou just text mwen, epi m ap fè pèp la konnen. Mèsi anpil, e mèsi tout moun ki t ap gade. Nou salye Jean Marie, Jean Marie Saint-Jour, nou salye Best Definition Studio, Valérie Lézin, ki te ba nou yon bèl push. Se nan, m kwè ke pifò nan travay yo se lakay li ke yo fèt. E Ti Reji ki fè travay pa l tou, tout moun sa yo, nou salye nou mesye, nou ba nou love la. Pou nou eseye ranje tout bagay. l fè pa janm fè sans, m kòmanse fatige. Tout sa mwen eseye pa ka mache, se kè mwen ki brize. Tout sa mwen ta mande w se penn pèdi, m santi li pa mache. Baby, You know how much I need your love. You know how much, cheri. You know how much I need you, girl. Baby, You know how much I need your love. Honey, baby, yeah. You know how much I need you, girl. Si aswè a ou tande m dòmi cheri m pa janm leve, èske w ap kriye? Jan mwen renmen w, jan m atache, jan m adikte, mizè w ap fè m pase, baby. Si m te konnen konsa l t ap ye, franchman m pa t ap pèsevere, m t ap abandone. Malgre tout sa n fin andire, se ou k pa vle lanmou n dire. Yeah, cheri. You know how much I need your love. Oh, cheri, cheri. You know how much I need you, girl. Honey. You know how much I need your love. Darling, for me. You know how much I need you, girl. Èske se fòt pa m ki fè ou pa vle m ankò? Èske se fòt pa m ki fè w vle ale jodi a? Oh, oh, oh. Relax, let's go. JP, Boy, ti medam yo. Konpa. Men konplè a. Kata, kote Archie? Archie, atis peyi, zanmi m. Vwala, nou te gen Relax ansanm avè nou la. E bon, mesye Perik la pa vini li menm. Mesye Perik la pa vini, se Jeff ki te la ansanm avè nou, medam, mesye. Show sa te patwone pa Caravane General Assurance. Caravane Assurance, al renouvle asirans sante nou, nou gen jiska 15 desanm pou nou fè sa.